Bonsoir et bonsoir à tous nos super branchés de la télé-variété, chaîne 30, et à tous nos internautes de la chaîne de YouTube de Média L'Évangile. Emisyon Ann Pale kontan rantre lakay ou aswè a. Nan lè sa, chak dimanch a 8 è PM sou chanèl sa yo. Aswè a nou gen yon trè bèl atis avèk nou. Yon moun ke nou wè anpil nan sektè evanjelik la. Moun sa li pase de prezantasyon paske l ap evolye lontan dans ce sens. Donk aswè a nou gen avèk nou Loutchina Decius. Bonsoir Loutchina et comment vas-tu? Bonsoir Christy. Bonsoir à tout téléspectateurs, téléspectatrices Télé Variété et surtout show sa ki se Ann Pale. Mwen kontan ansanm avèk nou aswè a. Dakò, bienvenue Loutchina sou plato Ann Pale. Donk nou pral fè yon ti pale. Ou dakò? Wi. Ou pa strese, ou pa pè. Ditou, ditou. Donk tout sa nou pral pale la, klè. Klè. Ok. Donk, pou kòmanse, se kesyon m toujou poze tout envite m yo. Donk, kiyès ki Loutchina Decius? Lè yon moun wè Loutchina Decius, kisa, kiyès ki Loutchina? Anfèt, Loutchina Decius se yon jèn aje de 19 an, yon kretyèn batize de legliz Batis de Lilavois 23. Mwen se yon chantez evanjelik, pi mwen fini etid klasik mwen. Donk, an gwo se Loutchina. An gwo se Loutchina. Ok, dabitid, kòman jounen Loutchina kòmanse? Avan tou, sou kesyon laj la, m ta pral poze w kesyon sa, paske yo toujou di fi an jeneral pa renmen bay moun laj yo. Donk, sa pwouve nou, jodi a, ke se pa le ka pou toi. Paske m pa nenpòt ki fi. Waw, enteresan. Ok, donk kòman jounen w kòmanse an jeneral e kòman l fini? Ok, an jeneral, dè ke m leve, m pa deplase, mwen priye, pi aprè premye sa m fè, m pran telefòn mwen, m gade ki nouvo mesaj ki genyen, pi mwen ale nan douch, m benyen, pi aprè m kòmanse jounen m, si m prale lekòl, m ale lekòl, ou di mwens fè otre choz. Ok, donk w ale nan fakilte la mentnan? Non, pas ankò. Ok, w ale lekòl, w al aprann yon bagay kèlkonk. Egzakteman. Donk, kisa li ye? Paske. Aktyèlman, mwen ap aprann anglè epi mizik. Egzakteman. Trè enteresan. Ok, Loutchina, ou ka ban nou 3 kalite ke ou gen lakay ou ki fè Loutchina, Loutchina, e 3 defo. Oh! 3 kalite ke m gen lakay mwen, mwen amikal. Ou amikal. Mwen, kòman dire? M panse se petèt yon moun ki t ap kalifye m paske m pa vrèman konnen. M se yon moun ki emab, Ou emab. Pi aprè jovyal an jeneral. Jovyal. Men, ou jovyal, men gen anpil moun ki di ke ou meprizant. Donk, èske se vre? Si w amikal, donk, m panse ke m pa wè kot meprizan gen plas li la. An efè, mwen te wè yon pòs ke yo te fè, Media Levanjil te fè, gen anpil moun ki di m meprizan. M vle soulinye sa, anfèt, avan menm ke, bon, m ap pale an jeneral pou tout pèsonalite piblik yo, an jeneral, avan menm yon moun pèsonalite piblik, li s on moun, li gon karaktè, li gon pèsonalite. Mwen menm pèsonèlman, m s on moun ki trè rezève, m leve nan yon fanmi ki trè trè rezève. Mwen pa di, mwen pa meprizant ditou. Anfèt, lè yon moun vin aprann konnen m, li rann kont ke m s on moun ki cool, ki trè ouvè. Men pa kont, mwen fè ase d'eksperyans ki vin fè mwen pè enkoni. Sa vle di mwen pè nouvo moun. Lè m parèt nan yon andwa, se pa jan de moun ki pral kouri pale ansanm avè w paske se pou sa moun di m meprizant. Men pa kont, gen yon moun ki te fè yon kòmantè, li di ke li abite menm kote, kòmsi nan menm zòn ansanm avè m, li di ke m s on moun ki meprizant. Mwen gen yon karaktè ki dwòl. Sa pa rele meprizant. Ok? Mwen tire l de manman m paske manman m se te yon moun ki te trè dwòl. Bon, si moun sa a vrèman konnen m, l ap di ke manman m pa t janm gen zanmi. Donk, ta maman n'y est plus. Ah, exactement. Elle est morte. E donk, mwen gen yon drôle de caractère, pa kont mwen pa meprizant. E m panse tou, Christy, ke li se yon avantaj lè w se fi. Paske, pa egzanp, nan katye, lè w se yon moun ki two ouvè, ke tout moun gen aksè ansanm avè w, donk m panse ke se si e sèten yo pral ba w de non, yo pral kòmsi, jis paske ou ouvè a tout moun, ou pale a tout moun, donk yo panse, le plus souvent, entre guillemets, yo di ke moun sa yo se des filles faciles. Exactement. E ki ditou pa, se pa sa ditou. Exactement. Donk, nou konprann reyalite a. Exactement. So, nan katye bò lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou yon moun di m dwòl, men w respekte m. Exact. M dakò. Donk, moun k ap di Loutchina meprizant yo, l pa lave nou jodi a, se pa sa ditou. Exactement. Konprann? Lè w se pèsonalite piblik, donk gon jan pou l ye. Ok, Loutchina. E ki premye, nou konnen ke nou konnen w antanke chantez. Donk ki premye aksyon ke w te poze kote ke ou di tèt ou bon ok la je suis une artiste? Anfèt, mwen, se pa mwen menm ki te vin reyalize ke m konn chante. Lè m te piti, abityèlman nan chak legliz yo toujou fè koral dèzanfan e donk m te patisipe. Pi papa m te gen yon gwoup ki rele Elienaï. Abityèlman yo òganize kwazad nan katye an. Pi vwala nan final la, gen yon moun ki te konseye l pou m chante paske l te vin lakay la, li wè m ap chante, li di waw m gen bèl vwa. Epi li di papa m konseye w fè l chante. M chante nan final kwazad la epi vwala tout moun ke m gon bèl ti vwa. E donk te gen de kòmsi granmoun ki te priye pou mwen. E m panse tou se te la karyè m te debite akoz priyè moun sa yo. Exactement. Pi m te gen de matant mwen nan kwazad la ki te vin wè m konn chante, donk te gen konkou Soleil d'été, yo enskri m ladan l, pi vwala. M chante, m genyen. M pa t al nan konkou an pou m genyen, men Bondye fè m genyen. Se aprè, se a laj de 13 ou 14 an, m vin konprann ministè ke Bondye ban mwen. Ok, ok. Donk, se a pati de Soleil d'été, epi ou vin genyen konkou lan, epi priyè yo, sa vin pouse w a wè ke la chanson se yon ministè ke Bondye ba w. Vwala. Ok. Anvan ke nou kontinye pale de chante, donk m ta renmen ba nou omwen yon dat ou de dat pozitif ou negatif ki make lavi w pandan 19 an ke w ap viv sou tè a. Waw! Waw! Yo genlè anpil. Yo anpil. Yo anpil. Ok. Ou pa oblije bay yon eksepsyon, ou ka jis bay nenpòt sa k monte nan tèt ou. Pi move dat nan lavi m e pi move eksperyans mwen fè tou, se lanmò manman m. Lè sa ou te gen ki laj? Mwen te gen 15 an. 15 an, donk se resaman. Egzakteman. Se te le 4 mas 2016, on vandredi. 2016. Elle était malade? Bon, pa vrèman. Ou konnen Ayiti, donk. Ya, wi, y ap toujou bay pote chaj. Egzakteman, donk, se te pi move dat nan lavi m e pi move eksperyans ke m ka fè. Pi bèl dat nan lavi m, m pa vrèman, paske m fè anpil bèl eksperyans, m panse m fè plis bèl eksperyans ke movèz eksperyans. Ya. Men m panse yon dat ki resan ki make lavi m e make karyè mwen, se te ane dènyè, 19 desanm, nan aktivite a L'Unisson te fè a. Ya, ya. Se te yon bèl moman pou mwen. Trè bèl eksperyans. Egzakteman. Ok, men an pasan de eksperyans la, ou ka fè yon ti pale de kòman sa te ye, kòman w te viv eksperyans sa nan mitan yon pakèt, m kapab di gwo atis, epi wè tout moun sa yo vin gade w, etsetera. Kòman ke ou te santi w te viv moman sa yo? Bon, se te yon bèl eksperyans paske lè m reyalize ke m pami de moun ki kòmanse chante byen lontan avan m, e donk, m di waw, e mwen kontan paske yo chwazi m, paske m te toujou admiratris de moun sa yo, e pami yo, se yon lòt bagay. E sa m plis renmen, se paske se pa jan de moun. Anfèt, mwen te fè yon pòs konsa, m te di ke dèyè chak pèsonalite piblik, anpil moun konn ap kritike, pa kont, majorite moun sa yo se toujou de bèl moun, bèl nanm. Egzakteman, lè w aprann kotwaye yo, ou wè se son de moun ekstra. Donk, si vrèman piblik la ap chache konnen kiyès moun sa yo ye an reyalite, ap wè se de bèl moun. E donk, yo trè amizan, se pa jan de moun ki konplèks paske yo se tèl moun. E m ap raple w tou ke se youn nan objektif emisyon sa, se vini avèk atis yo, fè piblik la dekouvri yo, pa sèlman sa yo wè sur sèn nan, men aprann konnen yo beaucoup plus. Antouka, felisitasyon, paske piblik la merite sa. Mèsi. And moun yo trè amizan, trè trè amizan, nou rigole antre nou, nou bay blag, e menm manje antre nou, m te wè n te dòmi antre nou. E donk, chak moun aprann apresye talan lòt la genyen. Donk, se yon bèl, bèl eksperyans. Yon trè bèl eksperyans. Èske Loutchina gen yon pastan favori, kòmsi lè Loutchina p ap fè mizik oubyen lè Loutchina p ap etidye, èske l gen yon bagay ke an patikilye ke ou renmen fè? Donk depi yon moun wè tèl bagay li di wi Loutchina renmen tèl bagay oubyen Loutchina renmen fè tèl bagay. Ok. Kisa mwen, an jeneral mwen renmen gad seri anpil. Seri. Nou genlè ka viv menm kote. Ah wi. Seri, film, e seri m plis renmen, ou di mwens film mwen plis gade, se film aksyon, jan avèk zam. Yes. Se enteresan. Gen anpil moun ki pa panse sa, men j'adore. Ya, ya, yo enteresan. Mwen menm, kisa m met nan tèt mwen le plis souvan, m met nan tèt mwen ke se jis film, se montaj, donk se pa de bagay ki reyèl. Lontan, pa kont, m te konn lè m ap gade yon seri, m wè moun mouri, bagay, m te konn kriye. M di ke m ap grandi, m di, men non, m ap gad feyton, imajine w m ap kriye. M di, oh! Non, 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 non. Non, men kanmenm, ou gen yon lòt ide de monn nan, egzakteman. Ya, ya. Ok, Loutchina konn fè manje? Mwen fè manje paske jiska prezan, talè, talè, fanmi m poko mouri. Non, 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 e pa sa. Diferans ant konn fè manje e bouyi manje. Ah, Jezi! Ok, mwen fè manje. Mwen fè manje, men m p ap di nan nivo ekstraòdinè. Paske fanmi m poko mouri kanmenm, dayè. Se mwen ansanm avèk ti sè m nan ki ap viv nan kay la. Li plis fè manje ke mwen, men pa kont lè m fè manje, pa gen moun ki ale lopital. Donk, manje a manjab. Egzakteman. Manje a manjab. Ok, ou gon manje an patikilye ke w renmen fè, ok, pou di, ok, pa egzanp, jodi a la, se, depi m wè tèl bagay, m di se ma spécialité, donk, m ap fè l. Tout moun renmen l. Ok, spesyalite m, se fè sòs vyann. M bon nan sa anpil. Nenpòt vyann, poul, kabrit, kodenn. M renmen labouyi bannann e m renmen fè labouyi bannann. Apre sa, m pa vrèman wè ki manje m renmen fè ankò. Antouka. Ok. Nou kanpe la. Ok. E ok. Kounye n ap pale de karyè ou e de pwodiksyon. Chwa de karyè solo sa, kote l sòti? Èske se ou menm ki deside ou di ok, m ap fè atis solo oubyen ke antouraj ou twouve ke se sa k ap bon pou ou, paske ou di se matant ou sitou ki te pouse ou ale nan Soleil d'été, etc. ki fè ke ou vin Loutchina sa ou ye jodi a. Donk, chwa de karyè solo sa, kote l sòti? Ok, avan tou, Loutchina Décide jodi a pa posib san Melody Production e Agence Alexandre. Anfèt, chwa de karyè lan, se pa t vrèman mwen menm ki te fè l. Paske lè m te fin genyen Soleil d'été, mwen t ale chante nan yon pwogram Palè Minisipal. Pi vwala, abityèlman, pyanis ke m te gen an, li pa t ka prezan. Matant mwen te gen yon zanmi ki rele Riché, epi li rele Riché vin jwe pou mwen. Epi vwala, Riché te wè pi lwen ke sa matant mwen te wè a. Donk, dè lò, li deside al jwe ansanm avè m. Epi, ofirammezi, li vin konstwi yon pwodiksyon ki se Melody Production. Epi nou kòmanse travay, epi a chak fwa n ap fè yon pwodiksyon nou wè ke piblik la apresye l, epi vwala nou kontinye, epi men Loutchina jodi a. Loutchina jodi a. Ok, èske Loutchina gen yon stil de mizik li chante an patikilye? Donk, ou di, donk m pa deside chante sa, m ap chante sa. Mwen spesyalize m nan stil, men pa kont mwen ka chante tout stil yo. M plis spesyalize nan gospel, paske le pli souvan moun aprann chante gospel, worship, men m chante tout stil mizik. Obstak la, se te vrèman lè m t ap kòmanse ansanm avèk karyè mwen, paske se pa yon kritik ke m ap pote sou moun, men lavi se konsa. Anfèt, tout tan ou poko montre kiyès ou ye, pèsòn p ap aprann apresye l. Se ou menm ki pou degaje w, soti tèt ou. Vwala. E mwen panse ke li valab nan kèlkeswa domèn nan. Se ou ki pou fè tèt ou parèt. Pa panse yon moun, se ou menm moun nan pral vin chache w kote w ye la. Sitou nan mond sa ke n ap viv la, se ou menm ki pou soti fè tèt ou parèt. Wi, paske Bondye di l, ede tèt ou, l ap ede w aprè. Donk, se te obstak lan sa pou m te kòmanse. Vrèman, m te kòmanse avèk Solèy d'été tou sa, men avèk fèb mwayen ke nou te genyen, nou pran anpil desepsyon, anpil imilyasyon, men kanmenm m panse sa a peye paske Bondye fè m gras. Bondye fè w gras. Wi. Ok. Kòman ke ou wè tèt ou ki konte mete yon piyon, paske ou deja pote piyon pa w nan sektè lan, kòman ke ou anvi kontinye mete piyon pa w nan sektè lan pou pèmèt avansman l? Ok, sektè lan aktyèlman, mwen panse si te gen plis inite nou t ap rive pi lwen. E donk menm jan à l'unisson te fè l, si nou te plis ini, pa sèlman atis ki nan staff lan, men si nou tout te mete tèt nou ansanm, m panse nou t ap fè plis eksplwa. Egzakteman, paske ansanm nou fò. Yes. Donk, m panse, kòman m wè sektè a nan 5 an, m wè plis inite, plis lanmou pami moun ki, kòman m ka di, pami moun ki plis parèt yo. E donk, non sèlman plis inite, plis lanmou pou sa ki gen pou vini yo. E ki piyon mwen menm m ka pote? Mwen kòmanse pote l, byenke rèv mwen gen an poko grandyoz. Mwen genyen rèv lan, but reyalizasyon an poko grandyoz. Plis inite an, mwen kòmanse fè l. Byenke m pote piyon pa m nan deja nan chante tou sa, pwodui, men m kreye yon gwoup ki se Les Talentueux. Egzakteman, m t ap vin sou sa, men kòm ou gentan antisipe, pa de pwoblèm. Wi. Les Talentueux se yon gwoup de jeunes artistes, de moun ke sosyete a pa vrèman wè. E donk, m panse ke mwen menm, m te gen du mal pou m te parèt. E donk, m panse yo menm tou y ap gen du mal pou yo parèt. Donk, m vle ede yo. An gwo, ou pa vle ke sa ki te rive w la. Li rive lòt jèn yo. Egzakteman. Wi. E donk, non sèlman fè yo parèt, e inifye yo tou pandan yo tou jèn. Konsa, lè nou gran, m panse ap gen plis inite antre nou. Donk, m panse, nan 5 an ankò, yon sektè evanjelik ki pi grandyoz ke sa, ki ap òganize dè aktivite tankou Grammys. Yes. M t ap vrèman kontan. Yeah. Ok. Donk, antanke chantez, paske nou konnen gen moun ki chante jis pou chante. A noter que chanter c'est de l'art. Wi. Donk, kòman ke ou pran art sa? Èske kòmsi lè w ap chante, ou bay kè w, ou bay nanm ou, ou mete w afon? Paske gen moun ki jis chante pou chante, ok, yo rele yo la, yo bay yon mikwo, di ok, entèl ap chante, ok. Gen moun ki jis vle fè tèt yo parèt avan tou. Men fò ou konnen ke don w avèk talan ke Bondye ba yo, se pou glwa non li avan tou. Donk gen moun ki jis vle fè tèt yo parèt. Men m toujou konseye yon moun sa, lè ou se atis, sitou evanjelik, fò w pa bat pou glwa pa w parèt avan tou. Donk Bondye avan tou, epi toi. Donk, antanke chantez, kòman ou wè art sa? Ok. Byen avan, jan lè m te jèn, 12 an, 13 an, gen anpil bagay mwen potko konprann de ministè sa ke Bondye ban mwen. E donk, lontan m t ap chante pou m chante, men a laj de 14, 15 an, m vin reyalize potansyalite sa ke Bondye ban mwen an, e donk m pa ka kite l gaspiye, paske nou pa nonbre nou menm ki genyen don sa. Bondye fè nou gras de don sa, nou pa nonbre, e donk mwen vin reyalize ke mwen sipoze chante pou Bondye e ak Bondye. Paske si w ap chante pou Bondye e san Bondye, se pa anyen w ap fè. Lave men siye atè pratikman. Egzakteman. And m vin mete tout enèji m ladan l, tout tan m ladan l, e l vin tounen yon veritab pasyon pou mwen. Donk, se yon bèl bagay. Donk, ou renmen mizik, tu adores la musique. Non sèlman mwen renmen mizik e m renmen itilize l pou bay Bondye glwa. Ou viv de mizik? Pa vrèman. Paske nan sektè nou an, nan sektè evanjelik la, se byen domaj ke m repete sa, m di sa, nos artistes pa ka viv de mizik, se byen domaj. Poukisa nan lòt peyi, lè w se yon atis, ou viv de li, ou pa bezwen fè lòt bagay, men nan peyi nou, nou menm, donk ou pa ka jis pran ou jis di paske ou se atis, ou se atis, ou viv de li sèlman. Donk, se byen domaj. Se trè malere. Se byen domaj, se byen domaj. Èske Loutchina, konbyen mizik ou genyen? Paske ou poko gen albòm. Èske ou pa gen pwojè sa, soti yon albòm e tou sa? Mwen gen anviwon 8 mizik ki sòti. Ou gen 8 mizik ki sòti, poukisa ou pa konte fè yon albòm? Bon, la, sa pa fin depann de ou oubyen? Wi, mwen gen yon albòm ki ta sipoze sòti an 2020, men akoz de enstabilite politik peyi a ki vin fè nou te kanpe sou sa. Men m panse ane sa, bon, ane sa, se, egzakteman, m oblije bay li, piblik la prèske bat mwen. M oblije bay li, m panse, si ta gen estabilite politik, n ap fè yon fason pou nou sòti l an liy, paske mizik la se yon, albòm nan se yon pwojè ki prepare depi an 2016, 2017. Sa vle di ki la trè lontan. Li la trè lontan. Donk, piblik la swaf li. Wi, piblik la swaf albòm sa. Donk, avèk konbyen atis ou feat, kòmsi ou chante avèk atis nan sektè lan? Ah bon, m pa vrèman konte avèk konbyen, men m panse mwen feat ansanm avèk Frè Gab, sou kèk mizik avèk Wiliadel, Tamy, Frè Alexis. Oh, anpil, anpil. Anpil, m pa vrèman raple m de yo. Ok. Premye eksperyans ou sur scène, kòman sa te ye? Paske ou timid? Wi. M pa ka konprann. Gen de moun, an palan m timid tou wi, pa di sa. E gen de moun, atis, kòmsi Depi mikwo a nan men yo, se chante yo vin chante, y ap chante. Men depi yo fini avèk mikwo a, donk. Mwen timid. Poukisa? Men menm mwen, mwen menm m timid, certes, men depi m konnen ke m pral fè yon bagay, m retire timidite a, m mete l de kote, lè m fini m pase m pran. Anfèt, repons lan se kisa? Dè ke ou konn fè yon bagay, ou vin gon yon sètèn konfyans nan tèt ou. Donk, si yon moun timid nan yon bagay ke l ap fè, se paske li pa konnen sa l ap fè a. Donk, lè m avèk yon mikwo, m p ap janm timid paske sa m pral fè a m konnen. Ou pral fè sa w dwe fè a. Egzakteman. E non sèlman li fè yon bèl enpak sou piblik lan. Donk, m pa timid pou m fè l. Men pa kont, Si yo rele m pale ansanm avèk yon moun, mon Dye, m trè timid. E sa, m konn di plizyè moun, se ke m plis renmen chante devan yon piblik ki nonbre ke de twa grenn moun. Paske ou konte tout. Egzakteman, w ap gade moun yo nan zye. Lè konsa, w pa gade yo nan zye, gade yo nan fwon, w pa gade yo nan zye. Oh! Donk, wi, m timid, men dè ke mikwo a nan men m, degaje. Tout timidite vole. Egzakteman. Loutchina gen menaj? Hein? Non, m pa gen mennaj. Serye, m pa gen mennaj. Poko gen oubyen? Mwen pa gen. Ah wi, gen anpil kandida. Gen anpil kandida, men pa, anfèt, m di gen anpil kandida paske m konnen, m tande pale de yo. Men, an reyalite, kandida yo pa vrèman vin ekspoze lanmou an paske jan m di w lan, m se yon moun ki rezève nan sans sa. E donk, dè ke w kòmanse rive sou sijè ansanm avè m, m di a pa twò, pa twò vini non, paske repons lan pa pozitif, donk, dezole. Fò pa kouri dèyè moun yo tou Loutchina, fò w priye, èske w priye Bondye pou di, donk poukisa tout moun sa yo, tout kandida sa yo, donk mande l elwanye sa k dwe elwanye, ou konprann? M renmen mo kandida. Wi, m priye sou sa. M priye sou sa anpil. E donk, non sèlman m priye sou sa, m priye sou sa tou pou Bondye kapab prezève m, pou m pa sede avèk tantasyon. Yes. E donk, M dakò. Kandida, regard, wè lè w se yon jèn fi ayisyèn, paran w gon fason ke yo fòme karaktè w. Ok, m se youn nan moun ke paran m fòme karaktè m depi m jèn. Donk, natirèlman. Depi w timoun, ou jèn la. Egzakteman. Depi m timoun. Kounye a, lè w di m depi w jèn la, kounye a w pral di w gen 19 an, sitou depi w jèn, kounye a. Donk, fason ke paran nou leve nou, donk, la majeure partie du temps, se evite gason ki ap vin koze ansanm avè w, paske sa ka detounen w. Donk, m resevwa edikasyon sa, byen ke m pa vrèman wè l konsa, men mwen menm pèsonèlman, mwen pa deside genyen kounye a, paske Lè a poko rive. Non sèlman lè a poko rive, epi tou, Ou gen lòt bagay ki pi enpòtan, gen bagay ki pi priyorite w ke sa. Ok, sou ki pwojè w ap travay la aktyèlman la? Aktyèlman, mwen ta sipoze sòti yon mizik nan, ta sipoze di mwa pwochen. E donk, mwen fini ansanm avè l. Nou sèlman gen pou n anonse li epi l ap sòti. Ok. Loutchina ekri, èske Loutchina ekri, èske mizik ke ou chante yo, donk mizik pa w yo, ou ka enimere kèk pou nou? Mizik. Mizik mwen yo, se pa mwen menm ki ekri yo. La majeure partie nan yo se maestro m nan ki se maestro Richet ki ekri l, pafwa l konn kolabore ansanm avèk kèk moun. Pa egzanp, dènyè mizik ke m sòti ki se Mwen nan plan Bondye, se maestro Richet ki konpoze l avèk yon jèn gason ki rele Romain, yon zanmi nou ki konpoze l ansanm. Donk dabitid, mizik ou yo ou pa ekri, ou pa ekri? Mwen ekri, men m on ti jan, comment dire, Réticent, trouver que les textes ne sont pas jolis. Exactement, donk m poko prè pou sa. Non, se pa, bagay la pa gen la question de poko prè. Si ou gentan la, se ke ou gentan fè anpil. Ou konprann? Donk, si ou fè yo, ou ka bay maestro an gade yo. Ou bay maestro an gade yo? Non, vwala. Ou pa ka gen maestro w, se li k konpoze pou ou. Ok maes, m ekri tèl bagay, gade pou mwen. Ou konprann? Epi. Bon, ok, m panse m ap fè sa, mèsi. Fò w fè sa, fò w fè sa. Dakò. Je t'en prie, je t'en prie. Alò, ki dènye mo ke ou ta renmen bay a moun ki t ap gade w la nan emisyon Ann Pale jodi a? Dènye mo mwen souvan ale pou jèn yo paske m s on jèn. E donk, espesyalman pou jèn kretyen, ou ka, m toujou renmen di tout kretyen sa, tout jèn kretyen, ou ka jèn e kretyen an menm tan. E se pa nenpòt ki kretyen, jèn kretyen ki bay aparans ke yo kretyen, men ki gon pakèt bann lòt bagay ke y ap fè, paske yo vrèman kritike nou pou sa. E donk, ou ka jèn e kretyen an menm tan, sitou pou jèn fi. Donk, toujou priye, paske lapriyè se kle ki ouvri tout pòt. Se sèl mwayen nou genyen pou nou pale ak Bondye. Egzakteman, pou nou kominike ak Bondye. E donk, toujou priye pou Bondye pa kite w sede avèk yon ta de tantasyon. E dayè, mete w nan pozisyon tou pou gen kèk tantasyon ki pa vini sou ou. Paske pafwa, ou konn mete w nan pozisyon pou jwenn tantasyon an. Donk, fè yon fason pou nou evite pou nou pa nan pozisyon pou nou jwenn tantasyon. Donk, se konsèy mwen pou nou, kontinye priye. E donk, si ou gen yon talan, pa kache l. Kòmanse avèk legliz ou, kòmanse chante legliz ou, epi apre gen yon zye k ap vin wè w, Bondye ap ouvri pòt pou ou tou, pou w kapab ekspoze omwen. Ok. E si moun yo bezwen w, ka bezwen, pa egzanp, si ou bezwen, ou chante nan gradyasyon, maryaj, donk si moun yo bezwen w, kòman ke yo kapab kontakte w? Si nou bezwen kontakte m pou evènman, se, nou kapab kontakte m nan nimewo manajè m ki se 36 65 12 89, ou di mwens 44 25 24 62, e ankò nou kapab kontakte m sou rezo sosyo yo. Ok, IG, Facebook. Facebook, Instagram. Ok. Ok, dakò. Ok, nou di yon gran mèsi a chak grenn moun ki t ap gade emisyon Ann Pale aswè a. Nou di mèsi a Junio, mèsi a Kedly, mèsi a tout moun sa yo ki te rann emisyon sa posib aswè a. E yon gran kout mèsi pour notre Loutchina Decius ki te reponn pozitivman a notre invitation. Randevou kase semèn pwochèn pou yon lòt pi bèl emisyon avèk.